Rele lwa m tou. Ay m konn gen lwa m ki moute m tou. Lè fi an pa satisfè de 5 minit lan w ba li a, m ka mete lwa m nan tèt mwen tou. Si se 2 zèdtan n bezwen, 3 zèdtan m ba li l afile. Hey! Mesye a fè bouch mwen kouri dlo mezanmi. Lè w di rele lwa a kòmsi m ta, ou pa ta renmen rele yon ti lwa sou mwen, kòman w rele lwa a? Hey! Pa ban m bonm sou mwen mesye. Mete lwa m nan tèt mwen frè. Hello, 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 hello guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò ansanm avèk nou, Ti Magali, tou limen tou plip plip. Mezanmi, lè m di Ti Magali tou limen tou plip plip la, nou konn rès la, n a di l pou mwen, nou konn sa m vle di lè m di tou plip plip. Ok, jodi a nou, men bèl limena nou an. Medam, m kontan, nou kontan wè m. Ti mesye, nou, m konnen nou kontan wè m. Men limena nou an, men moun bagay serye ki pral fèt sou plato a la. Jodi a nou gen yon jenòm ansanm avè nou. Mwen menm nou konnen depi m wè ti mesye yo, on ti jan flam toufe tou flam, bon, fò m respekte moun nan kanmenm, m pa ka twò ouvè kò m sou li, men kanmenm, li dakò ban m entèvyou a, medam mwen yo, mesye dam mwen yo, m vin fè on ti pale ansanm avè l. Nou gen ansanm avè nou jodi a yon bèl jenòm, m renmen ti moustach li, m renmen ti moun, hey! M pa ka gad mesye a nan je, mezanmi, kote m pran la a? Bon, ok, m pral fè on ti pale avèk mesye a, mezanmi, e ke jodi a la, m panse nou pral aprann de li. Bonswa, mesye. Bonswa, Ti Magali. Ok, m byen kontan m ansanm avè w jodi a la, non pa w se kòman? Non pa m se Wesguerre. Non pa w se Wesguerre. Oh Wesguerre. Sa fè cho o kè medam. Ok, pa gen pwoblèm Wesguerre, e ke jodi a la nou pral fè yon ti pale ansanm avè w. Souvan fwa Wesguerre nan bagay ki rele bann osinon andirans, medam yo konn gon plenyen nan sa. Medam yo konn toujou ap plenyen, swa mari yo pa ka ba yo nonm de tan pou yo ta ba yo a, mari yo pa bon sou kabann, mari yo pa ba yo feeling. Ki kò, m ta renmen konnen kesyon bann nan, kisa yon nèg ka fè pou l gen anpil bann, osinon èske anpil bann nan se li ki solisyon an, oudimwens Èske bann nan se yon pwoblèm li lè nèg la kòmsa fè 2, 3, 4 èdtan, 5 èdtan avèk yon moun ki vin fè 30 minit? Ou menm kòman w wè kesyon sa ou menm? Bon, pou mwen menm lesansyèl, lè moun nan dire pil tan l ap tankou l ap fè. Eskize, fè yon ti pale pi fò pou nou silteplè. Tankou lè moun nan ap dire, ap andirans li, li kapab fè inèdtan, dezèdtan. Pou mwen menm se pa li k se pa li k satisfaksyon an. Lesansyèl la pou mwen menm ou vini la ou ka fè 25 minit, 20 minit. Si se 5 minit la ou ka fè tou satisfè moun nan. Ebyen son kou. Hey pitit, 20 minit, pa bon oh. Kisa kisa k plis lesansyèl la? Hein? Ou fè moun nan satisfè de sa l fè a, ou satisfè tou epi ya. Petèt se pa dire anpil tan an, se pa li ki plis bagay la non. Bon antoulèka mezanmi, medam nou menm konnen anba kòmantè a pale. Paske mwen menm, mwen menm se youn nan, fò m di nou, m se yon fanm, m se yon fanm ki cho, dayè depi m ap ovile, bagay mwen yon ti jan cho, sitou lè m fin gen règ mwen, lè m pral gen règ mwen, mezanmi m ka pran. Bon m pa konnen e pa tout fi ki renmen l tou, gen fi matris yo yon ti jan ba, ki pa ka pran bagay la jan pou m ta, jan pou yo ta pran l lan, men mwen menm se youn nan fanm ki renmen pran bagay pitit. Bon kounye a la ban m di w trè byen, èske ou pa santi sa kòmsi pral met yon pwoblèm nan fwaye a, lè nèg la annik vini l di bonjou l ale kòmsi 20 minit ou di ale, èske ou pa santi se yon pwoblèm ke li kèlkepa? Non, sa pral depan, poutèt mwen menm m ka rele lwa m tou. Paske m konn gen lwa m ki moute m tou. Lè fi an pa satisfè de 5 minit lan w ba li a, m ka mete lwa m nan tèt mwen tou. Si se 2 zèdtan n bezwen, 3 zèdtan m ba li l afile. Hey, mesye a fè bouch mwen kouri dlo mezanmi. Lè w di rele lwa a kòmsi m ta, ou pa ta renmen rele yon ti lwa sou mwen, kòman w rele lwa a? Hey, pa ban m bonm sou mwen mesye. Mete lwa m nan tèt mwen, poutèt gen moun ki travay avèk lwa ginen, gen ki travay avèk lwa achte tou. Bon, mwen m ta renmen konprann sou pwen sa m ta genlè fò m pran yon lòt entèvyou, m ap pran yon lòt pwochèn fwa pou vin ban m de lwa kisa sa vle di paske mwen menm m yon ti jan flou la afè kesyon de rele lwa m pa konprann li paske m pa rele w nan bagay vodou nan bagay ogou w ap pale m de lwa mezanmi kote m. Non men jiska mentnan nou pa sou bagay vodou la. Enben ok m ap pran w nan lòt okazyon kòm se e pa t kesyon an sa kesyon se te andirans lan sa vle di ou menm ou twouve li nòmal fi a vini, e nèg la vini satisfè e madanm ni swa fanm li gen nan menl lan, depan de kòmsi e feeling nan. Kòmsi sa ka rive l bal 2, 3, 4, 5 minit osinon 2 zèdtan, 3 zèdtan, depi moun nan satisfè l pa ale pa yon pwoblèm, se nòmal. Egzakteman, depi moun nan satisfè, moun nan li ejakile, dja, li fini, li pa bezwen nan dire plis tan ap fè 4 èdtan, 3 zèdtan, 2 zèdtan, non, se pa sa k lesansyèl la. Mezanmi moun yo nou tande, sèlman m konnen gen anpil nan nèg, gen anpil nan nèg m konnen jan misye di lwa a bagay sa yo m konnen ki nan nou, se lwa nou toujou itilize, men sof ke Misye aprann nou l fè nou konnen li bon lè 2 moun youn satisfè lòt, menm si se te 2 minit 3 minit, malgre m konnen gon seri de nèg m konn fè rankont ansanm avè yo, nèg la annik vini l foure l foup, li pa menm gentan rale l menm li gentan bay sa pou l te bay la. Bon, dèfwa ou wè mòlòlò sa yo, tan m pa renmen rankontre ansanm avè yo pitit. Antoulèka mezanmi, aranje nou, moun ki nan men w lan se pa yon kesyon de anpil tan, se pa yon kesyon de vin la pete fyèl li, men depi moun nan satisfè w satisfè, se mete moun nan nan nivo w sipoze mete l la epi tout bagay oke. Bon mesye Wisguer, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou sou plato Ti Magali. M kontan n ap rewè nan yon lòt okazyon ankò. Ann di moun yo mèsi anpil. M kwè ke n te aprann nan sa Tigè t ap di yo e ke nan sa Ti Magali t ap di yo. Yon lòt fwa ankò n ap rekwaze ankò. A la pwochèn fan yo. Mèsi anpil. Mwa! Bizou mèsi anpil.